Ok guys, sa se fwontyè Meksik, lè n ap gade fwontyè Meksik nan anlè. Se konsa fwontyè Meksik lan ye antre Meksik avèk Etazini. Sa se nan, lè w nan nò, isit o Meksik, lè w nan nò sou Tijuana, w ap gade fwontyè Meksik anlè, sa se mi ki fè separasyon an. N ap gade nan mitan la, gen yon lanmè, yon lanmè, n ap wè yon pakèt moun pati, nan pati, nan bò pati Meksik lan ki gen yon pakèt moun k ap benyen. Epi bò pati Etazini an, prèske se dezè. Nan bò pati sa a n ap gade a, prèske se polisye sèlman ki ladan l, polisye fwontyè kote y ap siveye fwontyè a. Nan zòn sa a, se yon pakèt Meksiken pafwa pran risk la, yo pran chans yo pou yo travèse. Men malerezman, polisye anlè, polisye anba, nan elikoptè ap siveye yo. Se yon lye ki vrèman, vrèman, vrèman sekirize. Jan n ap gade l la la, li gen anpil sekirite ladan l, anpil sekirite, anpil polisye ameriken. Epi nou kapab gade nan lanmè a, se sèl yon ti pati mi an ki rive nan lanmè a. Jan nou ka wè a, se sèl yon ti pati. Epi mi an kontinye jis lòt bò. Men pa devan la, lè w rive nan bout Meksik lan, nou kapab wè se sèlman yon ti pati ki antre nan lanmè a, se la li separe. Se sa k fè gen anpil kontrebann meksiken ki kapab, ki ede moun travèse lari, ki travèse nan zòn Etazini an, nan pati sa sou bò lanmè a. Nou kapab, jan n ap gade l la la, li vrèman fasil, vrèman fasil pou travèse. Epi, m pral mete li nan bò nan videyo a, m pral mete l pou nou, pou nou kapab gade l, pou nou kapab verifye l byen. Epi si n gen okenn, kenenpòt kesyon ke nou genyen, nou kapab kite nan kòmantè a. Nou kapab di m, nou kapab poze kesyon, nou kapab kite yon like, abòne ak chanèl la, epi pa bliye pataje videyo a avèk tout kontak nou yo. Nou konn sa li ye deja, like, Wendy nan kay la, epi n ap pale sou yon lòt videyo. Big up guys.